Li ale lopital ansanm avè ti pitit la. Lè li rive lopital ansanm avè ti pitit la, paske dèyè ti gason an t ap bay dlo, bagay pij, bagay sa yo. Li fè yon gwo enfeksyon. Gwo bout tonton enfeksyon. Enfeksyon an rive jis nan rèl do l, nan vant li, bagay sa yo. Daprè istwa dam nan di. Epi, lè ke li menm l ap prese nan lopital la pou l antre lakay li, paske yo di ke se yon moun k ap itilize l. Li vin fè vizyon sa nèg la te pwopoze l nan kèlke ane, ke l pa t dakò epi l te wè nèg la pa t pèsiste, li vin fè vizyon sa. Epi gon moun tou li di ki te di l misye gen madanm, I mean mari. Misye gen mari pou nou ka byen konprann, sa vle di li gen yon lòt gason. Dam nan tèlman sezi, l ap vin fè tout vizyon sa moun te di l, sa nèg la te di l. An nou fè, li fè. Ebyen, anpil fwa, lè nou gen pitit, pa kouri. O wi nou bezwen moun nan vi nou, nou bezwen moun pou nou fè vi nou, nou pa vle rete selibatè pou moun pa di, o si m te kite entèl fò m pran yon lòt moun pou, non. Toujou tann. Tout sa w fè nan fòse, w ap peye l. Tout sa w fè pou fè moun wè, w ap peye l. Tout sa w fè pou fè je moun konnen ke ou gon w ranplasman, ou gon moun k ap nan vi w, ou pa te ka rete konsa, w ap peye l. Ebyen, ti pitit la etène lopital. Dam nan kite pitit la lopital la pou l vin nan kay la pou l al mete nèg la deyò lè li rive l pa jwenn nèg la. Kounye a mete lapolis sou dosye a, mete avi de rechèch sou nèg la. But jiska mentenan, yo poko jwenn li. E li di sa, dosye a nan men lapolis. Nou konnen isi, 20 an, 10 an, 50 an, sa pap janm fini. Si se Ayiti l ale, y ap jwenn li. Konnen l pap tounen ankò. Si se, m pa konnen, kèlkeswa kote l ta al kache a, y ap jwenn li kanmenm. Menm lè lèzòm pa jwenn li men Bondye ap jwenn li. Paske se yon inosan ki viktim anba men l. Pridan a moun n ap antre nan vi nou, fi kon gason.